Non, vakabon se yon lòt pa. Ou wè sa m renmen menm, yon ti sexy, mezi, yon ti fèy papye m pa janm vle. Misye pap kite non. Li fèk, e jwenn ou fèk jwenn li. Depi ou poko kase, e tou konsa. Ou fèk jwenn li. M pa pale w de fanm kwaze a non. M ap pale w de madanm mwen. Ti grenn sexy m lan. Epi w gentan tòtòt tou w ap bay. Non, lòt fanm lan? Non, lòt fanm lan, m te kwè l kraze, l ale. L ale, l ale. Ah, konsa l ye, Paul. Paul, e konsa l ye. Mwen menm, Paul, m ap gate fanm nan kesyon achte bagay pou fanm. Kòman menn? Depi w avèk yon fanm menn, fòk tanzantan w ap achte ti bagay pou li menn. Mwen menm depi m sòti fò mwen fè yon bagay pou madanm mwen, mwen. Mwen menm kòm mwen e bwè m bwè nan klèb m ale avè l mesye. Mwen menm. E ou vakabon an. E ou delikon a. Non, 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 di vakabon wi. Jan peyi sa ye a la, non, fò m bay tèt mwen plezi papa. Non, fò m bay tèt mwen plezi frè. Mwen menm, m pa ba w manti mwen menm. Depi m mete pwent pye m deyò mwen menm fò m antre yon bagay pou madanm mwen. Mwen mete yon sirèt. W ap gate fanm. Wè w menm w ap gate fanm. Gade. Sirèt, gade. M ap chouchoute. Madanm mwen, sexy m lan, ou konnen lè sa yo e pou l antre. Jessica pita m pral tòtòt Jessica avan. Gade yon nude li voye ban mwen. Shit! Sa va, li pa mal non. Gade vakabon yo. N ap tòtòt li. Pita, randevou pita, randevou pita. An nou de, an nou de. On zanmi k ap fè chawony sou mwen. N ap pale pita. Vakabon sa yo. An kite, m kite. Ou menm, ou konnen m deyò la mwen menm. Menm lage mesye. Tcheke m pral tcheke yon bagay la. Pou mwen te pou m pot pou madanm mwen mwen. Oh gate sa. M ap gate l fini avè l. Oh oh. Bon mwen, m pa nan gate fanm mwen menm. M pa nan fout bagay sa fanm. Se vre? Nan, Paul. Nan fout pale. Mwen m pral gate. Oh. Ale tande papa. M ap wè. Kòm se fanm nan m ap wè, kòm yon ti fanm nan m te kwaze m ap pran sant li la. Sa va ale vita. M ap rele l. Toto, Bagay sa ye la, sa l ye la? Non, ti bagay ki nan menm, sa w gen w vin rele bagay la nan menm nan. Ou konsa lè w te gason makoklen? Hein? Sa w fè djòl fout di m la? Konsa lè w te gason makoklen? Kòman kaka, kòman sa? Lò pou nèg yo la y ap pale jan y ap fè ti madanm yo plezi, epi ou menm pou oze w, pou w ap dekouraje yo, pou w ap di yo men ou pa nan sesi ou pa nan sela. Kòman kaka? Keti banm di w bagay Keti, Keti banm di w bagay Keti. Ou wè mwen menm, ou konnen depi lontan m pa manyen kaka fanm. Gason makoklen, p ap bay fanm lajan, p ap fè fanm sipriz. Redi menm mo sa ankò. Gason makoklen. Ou pa fout di m sa ankò. Epi l frekan, pa ranson avè m. Paske depi lè m tou piti, ou manman m di m konsa, pa fè tenten nan bouda tenten, demen pou tenten pa fè m fè tenten. Makak. Gason makoklen. Lanmèd. An nan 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 bounda w. Ann wè koze. Mesye, madam Daline, konbyen w vann ti pèpè sa? Kot sa w vle a? Oh, ti pèpè sa, eh, ti mawon sa, konbyen kòb ou? Mesye, si w pa achte pa manyen non. Adoutou manman w. Ann wè koze. Ti pèpè sa bon wi. 500 goud, mesye. Cheri, 500 goud? Wi. Ah. Ah, si m te gen monnen, m ta ap achte l, m pa gen kòb. Depi nou pap achte pa manyen afè m. Demen maten m deja poko vann nan. Madou wouj manman w. Wap gen monnen? M pa gen monnen mesye. Oh cheri, enben kòm ou rekonèt mwen ou pa ka vann mwen kredi pita ma voye kòb la pou ou? Non, m poko manyen kòb. Depi m poko manyen kòb m pa ka vann kredi. Ayisyen an toujou gon sistèm depi l poko vann li toujou ay di l pa vle rete. Enben wap toujou fè lavant lan wi cheri. Konbyen kòb ti wòb sa machann? Wap sifi. On bèl ti mari wi. Monchè, anben. Mesye, n ap gad bèl pèpè la. Monchè, mwen menm peyi pa m nan m ale papa. Anben cheri, m deplase. Mèsi cheri. Dakò papa. Konbyen w di pèpè sa? Ban m chèz 3 bebe. Konbyen w di ti wòb sa? Wi, m ap ba ou li cheri. 50 dola. Mesye, m fin achte pa m nan m ale papa. Bèl madam, konbyen sa? 1000 goud chemiz sa cheri. Bèl chemiz, ou ka al nenpòt kote avèl. Waw, chemiz la resan vre. Ou konnen chemiz la fre, epi ou twò bèl pou ap vann pèpè a. M pa nan fè pri non mwen menm. Men koze, ki bagay? Ok. Mezanmi, m fè yon ti kòb wi jodi a. Ay, sa pa fèt non. Oh, bèl manman. Bebe, kòman w ye la ma? M anfòm wi, ou menm? M la wi. M bezwen bèl ti pèpè la pou madanm mwen la. E vre m gen bèl ti bagay la wi, ou pa wè? M bezwen mayo, sa, sa bon wi. Banm chache pou ou tou. Toujou. Konbyen sa? E sa, sa pa bon? Non, mèt ban m sa, mèt ban m sa. M gon bèl grenn kilòt la tou wi. Oh! Talè, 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 m ap tounen sou kilòt. Konbyen sa? 200 goud. 200 goud? Ah, bèl manman tankou w, byen gra. M ap ba w 80 dola. Oh, mèsi. E pantalon sa? 250 goud. Oh, m ba w 60 dola. Oh, mèsi. Byen anfòm wi, n ap chita sou madanm mwen byen. Ah wi. Konbyen? 30 dola, li pa chè. Oh, vye flang bagay sa 30 dola. Di, eh, misye pral kraze peyi a. Ah, m ba w 15 dola pou li. Oh, mesye, m pa konprann. Kòman? Ou moute mayo m, ou moute pantalon m, ou desann kilòt mwen. E de chantè pale.